Alo, Stanley. M tande w byen, wi. Ah, dakò, trè byen. M pa konnen si se yon koupure ki genyen, men nòmalman, kesyon se ke dosye asasina Jovenel Moïse, genyen de nouvèl arestasyon, gen yon konferans de près ki bay, ede n dekripte kisa ki di anndan konferans de près lan, epi answit, aprè, byen si, jan w abitye fè l, ou pral fè de analiz avèk de dat, yon ti rafrechisman de memwa. Ou tande m? Wi, m tande w trè byen. Ok. M salye w e m salye kòlèg yo e tout oditè yo. E le 7 jiyè 2021, e yon seri de blan, yo mete avèk dè zoligak Petyonvil e dè politisyen ayisyen pou monte yon operasyon klandesten pou touye 58 tyèm prezidan peyi Dayiti. Operasyon klandesten sa a te gen 5 konpozant ladan l. Premye konpozant lan, se moun ak kòb ki depanse pou monte operasyon sa a. Anpil lajan. E pa ti nèg nou wè yo ki pa gen lajan ki ka monte yon operasyon konsa. Sa se premye konpozant lan. Dezyèm konpozant lan, se enfiltrasyon. Yo enfiltre Palè Nasyonal, yo enfiltre Polis Nasyonal, yo enfiltre anviwònman prezidan an pou fè krim nan kont nasyon an. E lè yo enfiltre enstitisyon nou pou vin fè krim nan, yo sèvi avèk yon akò de sekirite ke Ayiti te siyen avèk Lèzetazini an 1997 ant Prezidan Preval e Sekretè Deta Madeleine Albright pou te fè yon bon bagay, pou te kase ren dwòg dilè. Lè y ap fè enfiltrasyon an pou al touye prezidan an, yo pran pòz se DEA, yo pran pòz se FBI yo, yo rantre, y al tiye prezidan lakay nou. Se yon ak de gè kont la Repiblik Dayiti ki fèt. Twazyèm konpozant lan, se eksfiltrasyon. Sa vle di ke sòlda Kolonbi ke yo voye touye prezidan an, lè yo fin fè krim nan, yo te dwe yo fè yo kite yo peyi a san pèp la pa okouran. Pati sa a echwe tou. Se pèp la k pran lari le 7 jiyè, li mare sòlda kolonbyen yo, e jou sa a, si w gade videyo 7 jiyè ki disponib sou YouTube, pèp la t ap chèche oligak Boulos, Avob ki enplike nan touye prezidan an. Katriyèm konpozant lan pou monte operasyon klandesten sa a, se sa yo rele pwopagann pre-operasyonèl. Sa vle di tout manti ke oligak yo te peye nan laprès entènasyonal e nan radyo peyi Dayiti, manti sa yo se pou te degrade imaj ak karaktè prezidan Jovenel Moïse avèk objektif lè yo fin touye prezidan an pou moun al bat bravo yo kontan yo touye prezidan lakay yo. Yo pran yon sezisman le 7 jiyè paske se pèp la k sòti nan lari pou al mare malandren. Senkyèm konpozant lan se pwopagann pòs operasyonèl. Sa vle di lè yo fin touye prezidan an, manti ke y ap eseye fè pou sal kadav la, pou sabote ankèt la. Pa egzanp, youn nan premye manti, yo di w yo jwenn 54 milyon kay prezidan an. Tout moun vin dekouvri se manti. Yo vin di w se yon afè dwòg. Tout moun vin dekouvri se manti. Yo di w Martine gen kesyon pou reponn. Tout moun konprann jwèt la. Yo di w Martine nan touye Mèt Dorval. Nou vin aprann nan sètifikasyon jij yo kijan se Guerby Blaise ki touye Mèt Dorval pou Dimitri Vorbe. E pi devan yo pral di w a Jovenel p ap jwenn jistis. Apre sa yo pral di w se pa FBI vrèman ki te nan krim nan. E se vre moun yo t ap travay pou FBI men yo pa FBI tout bon. Donk sa vle di ke lè w fè yon analiz, ou gade operasyon klandesten an ki gen 5 konpozant ladan l, e asasen ki touye prezidan yo, e genyen 2 kouran ladan l. Gen yon kouran entènasyonal kote gen de blan ki enplike nan touye prezidan an. Se nan radyo sa a, nan dènye entèvyou m te fè avèk nou an, e m t ap mande kijan fè blan yo poko arete Arcangel Pretel. Ou sonje sa Val? Ou sonje sa Kanpay? Nan dènye entèvyou nou te fè a, gen 4 ou 6 semèn de sa, e m fè l sou radyo la, m fè l sou Karayib, a de twa lòt radyo andedan peyi a e nan dyaspora a. M mande kijan fè blan yo poko arete Arcangel Pretel. Jojo tèlman kroke nan gòj yo, yo oblije kouri al arete Arcangel Pretel. Donk, Kouran ki tiye prezidan an, gon kouran andedan peyi a, gon kouran andeyò peyi a. Tou lè 2 kouran yo, lè w poze kesyon à qui profite le crime e motif krim nan, li pa difisil pou w jwenn. Andedan peyi a, la menm yo fin touye prezidan, ki sa k fèt? Gen konsta ki fèt. Dcpj fè yon rapò 900 paj. E gon pwosesis k antame avèk Rockfeller Guè e Bedford Claude. Lè asasen yo wè si sa kontinye, bra yo pran nan moulen, yo sèvi a madan Lalime pou fè yon koudeta. Yo mete Ariel Henry premye minis. Se nan radyo sa a, nan entèvansyon e kesyon Garry Pierre Paul Charles t ap poze li, yo mande Ariel Henry, èske Badio Joseph enplike nan krim nan? E la l te di ke Badio pa ka fè yon krim, li t ap eseye inosante epi fè presyon sou dcpj, lajistis e lapolis pou pa avanse. Alòske menm Ariel Henry a pale avèk jounalis ameriken a lòt epòk, a menm epòk la, li di l pa janm pale a Badio Joseph. Depi lè sa a, nou wè premye minis lan nan manti, nou wè l enplike nan touye prezidan an. Nan kouran entèn nan tou, lè prezidan Jovenel Moïse te vivan, nou gen odyo a nan radyo a, nou ka pase l pou oditè yo. Prezidan Jovenel Moïse di piblik lan, pèp la, gon moun ki rele l ki di l, si l kontinye nan afè kouran sa a, il y aura mort d'homme. Ban m repete sa a. Jovenel Moïse te di l, tout moun te tande l. Si l kontinye nan afè kouran sa a, il y aura mort d'homme. Le 9 jiyè, lè yo fin touye prezidan an, lajistis voye papye bay Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, Jean Marie Vorbe pou enplikasyon yo nan touye prezidan an. Lè nèg yo wè lajistis pral rive sou yo tout bon, oligak Petyonvil ki touye prezidan an, Dimitri Vorbe a Jean Marie Vorbe al cheche avoka Sogener a ki te kanpe anfas Leta. Yo vin mete avoka Sogener a, Bertho Dorcé, minis lajistis, pou l fè tout manda disparèt, tout dosye disparèt, pou l sabote tout dosye ekstradisyon. Kòman w vle nan yon peyi yo tiye prezidan lakay nou, epi des oligak asasen Petyonvil pran kontwòl lajistis pou ke asasen yo lajistis pa mare yo? Nan ki peyi n ap viv la a? Nèg yo retounen nou nan esklavaj mon frè. Donk, lè w pran kouran ekstèn nan ki gen blan ladan l, ki gen kolonbyen ladan l, ki gen Gonzalo Castillo, yon lidè politik dominiken ki bay avyon pou sòlda kolonbyen yo sot Sendomeng rantre Ayiti. Lè w gade kapasite entelijans Nasyonzini an Ayiti, kapasite espyonaj yo, Madan Lalime pa t ka pa okouran ke yo pral tiye prezidan an. E manda rezolisyon 2476 la te ba li, peyi a dwe gen sekirite ladan l. Donk premye kesyon ke w ap monte w, sa tout moun sa ap fè nan figi nou toujou? Yo tout enplike nan krim nan. Donk lè w mande m sa k pase an Florid lan, kijan m gade l, se yon ti pa an avan, sa vle di yo ban nou 4 ti reken ki fèk fèt, men gwo reken blan ki dèyè asasina a, nou poko rive sou li. Paske blan globalis kowonpi ki bezwen vin vòlè sa k anba tè nan peyi Dayiti. Anba tè a nou gen gaz natirèl, nou gen kuiv, nou gen boksit, nou gen lò, nou gen yon bagay ki rele tè ra lakay nou. Se avè l yo sèvi pou fè telefòn selilè avèk machin elektrik yo. Blan globalis kowonpi an, li bezwen yon entèvansyon militè pou l vin vòlè sa k anba tè nan peyi Dayiti. Se pou sa nèg yo ap chèche blan ki te konn mande okipasyon pou fè entèvansyon militè a. Se pou sa blan ap finanse gang yo avèk yon seri d'oligak Petyonvil olye yo bay lame nou a lapolis nou zam pou kraze gang yo. Kòman w vle Trudeau ap voye dè santèn de milyon dola ameriken zam bay blan parèy li an Ikrèn? L ap voye 200 blende fè kado, bon blende ki mache tou nèf. Epi se menm Trudeau sa a k pa ka bay lame Dayiti 3 cha daso, 4 elikoptè avèk zam ke l bezwen pou kraze gang yo an 3 mwa. E m konprann poukisa Trudeau pa ka bay li. Al sou entènèt la gade pou wè non. Make Justin Trudeau blackface. On nèg ki konn badijonnen figi l an nwa pou l denigre nèg nwè, ou panse nèg sa ta pral fè on bagay pou ou antanke peyi? On nèg ki fin badijonnen figi l pou l denigre moun nwa nan peyi l e nan mond lan, epi se nèg sa a k ap pale de entèvansyon militè nan peyi Dayiti, solisyon pou peyi Dayiti. MN pa pitit Tousen Louvèti, Desalin, Kapwa ou Kristòf ankò. Sa l ye la a? Donk, mon frè, sa mwen wè ki fèt Florida a, se yon pa an avan, yo prezante nou kèk ti reken, men se yon santiman de desepsyon ke l ye, paske lajistis peyi Dayiti pa alawotè pou fè travay ke l te dwe fè nan krim sa a. Sa rive paske nou gen yon premye minis ki enplike nan touye prezidan an. Sa rive paske lajistis kowonpi, y ap sèvi enterè oligak Petyonvil avèk politisyen kriminèl. Kòman fè yon nèg, yon oligak tankou Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, se yo menm k ap mete avoka Sogener minis de la jistis pou al bloke ankèt? Kòman fè se menm yo menm nan ki mete Chavanne Etienne dwayen di tribinal de premyè enstans? Kòman fè se yo menm ki pran jij inite Walter Wesser Voltaire pou al sakrifye de twa ti egzekitan, gwo oligak ki finanse operasyon pou touye prezidan an, ou pa ka manyen yo? Donk sa k fèt yè a Florida, se ann Ayiti l te dwe fèt. Paske lakay nou ke krim nan fèt. Fò pa bliye ke sa k fèt yè a, li montre w se yon ankèt bakle k ap fèt pou plizyè rezon. Premye rezon an, m ap ba w 5 rezon ki fè sa k ap fèt la se yon bagay ki bakle. Gen Ayisyen toujou nan peyi a. Ankèt la, se ann Ayiti l te kòmanse. Pa t gen blan ladan l lè l te kòmanse. Se dcpj, mesye dcpj yo, bravo! Pèp la fyè de nou. Fò nou bay Ayisyen ki konnen kredi. Nèg dcpj yo, yo fè yon rapò 900 paj, nèg sa yo, fò nou onore yo pou travay ke yo fè pou pèp la, pou nou ka konn kiyès ki touye prezidan lakay nou. Donk, ankèt la e lakay nou ke l kòmanse. Donk, se dcpj ki ban nou bèl rezilta sa. Se komisè Bedford Claude ki ban nou bèl rezilta sa. Se Rockfeller Vincent ki ban nou bèl rezilta sa. E se nou menm, antanke pèp, ki kòmanse mare sòlda Kolonbi yo, paske nou pa t dakò a ak de gè ke yo fè kont peyi Dayiti. E se lakay nou ke ankèt la kòmanse. Dezyèm pwen an. Nèg y ap fè yon konferans de près swadizan pou jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Epi nèg y ap fè konferans de près Florida, dcpj pa la, Belfort Claude pa la, tout moun ki kòmanse ankèt la, pa gen kowoperasyon bilateral. Donk si pa gen kowoperasyon bilateral a peyi ki kòmanse ankèt la, se nan betiz w ap pase m antanke pèp. Twazyèm rezon an ki montre w se yon bagay bakle k ap fèt. Ok? Twazyèm rezon ki montre se yon bagay bakle k ap fèt. Krim nan kòmanse le 7 fevriye. Sa vle di ke si w ap fè yon ankèt serye sou asasina prezidan an, se 7 fevriye tout moun te tande nan radyo konvèsasyon telefonik ant enspektris jeneral Marie Louise Gauthier ki di l resevwa lòd Depateman Deta pou l al pran prezidan an avèk komisè kòmandan Dimitri Herard. Donk krim nan kòmanse le 7 fevriye. Donk jounen jodi a, poukisa nèg yo bliye 7 fevriye a, kote enspektris jeneral la di li jwenn lòd Depateman Deta? Kiyès nan Depateman Deta ki reken ki pi laj la, ki bay lòd pou touye prezidan an? Nou konnen prezidan Biden pa okouran, l pa t bay lòd touye prezidan lakay nou. Nou konnen sekretè Deta Blinken pa t bay lòd pou touye prezidan lakay nou. Donk sa vin pèmèt nou wè yon imaj pi klè de krim nan. Gon bagay Ozetazini ki rele deep state. Oditè ki sa k deep state la? Yon seri de gwo zotobre ki nan leta a, olye yo pran lòd nan men otorite lejitim e konstitisyonèl Dèzetazini, y ap pran lòd andeyò nan men yon seri de ansyen politisyen ki gen gwo enterè ekonomik aletranje. Donk koneksyon sa a ant nèg ki nan leta a, ki nan FBI ki patisipe nan touye prezidan an, nèg ki nan DEA ki patisipe nan touye prezidan an, avèk gwo blan ameriken sa yo ki pa nan leta a, ki enplike nan touye prezidan an, kiyès ke yo ye? E menm jan nou te pale de Arcangel Pretel, nou rive sou Arcangel Pretel la wi. Fò nou rive sou reken mwayen e gwo reken blan yo. Twazyèm, katriyèm pwen an ki trè enpòtan, yo prezante Arcangel Pretel bay tout moun kòmsi wi se vre se misye k pran sòlda kolonbyen yo, epi nèg yo pa di misye nan FBI. Mwen y ap eseye ekri atik, misye pa t vrèman nan FBI paske Jojo koke nan gòj yo wi. Arcangel Pretel nan FBI depi 2015 wi. Misye te nan yon dosye New York ki te gen rapò avèk Kolonbi wi. Misye t ap travay pou FBI depi 2015 wi. Donk kòman FBI ki enplike nan touye prezidan an ka ankete sou asasina prezidan? Mwen menm, se yon Ayisyen ke m ye. Moun ki enfliyanse mwen, li rele Toussaint Louverture, li rele Jean Jacques Dessalines, li rele Kapwa Lamò, li rele Christophe. Kòm jèn ki t ap leve nan peyi Dayiti e ameriken gen enfliyans nan rejyon an, gen 2 prezidan ameriken lè m t ap grandi ki te enfliyanse m e ki te kwè nan demokrasi, Jimmy Carter avèk Ronald Reagan. Sa k ap fèt la a nan dosye prezidan Jovenel Moïse lan Ozetazini, Se pa Lamerik moral de Jimmy Carter. Se pa Lamerik moral de Ronald Reagan. Kòman w vle w ap prezante Archangel Pretel, ou pa di l te nan FBI? On lòt pwen ankò, al gade sou kont tweet John Joel Joseph. Tout moun gen tweet. Ou gen kont Twitter ou, al gade l. Gade tweet John Joel Joseph fè le 6 fevriye 2021. Youn nan bra dwat Dimitri Vorbe yo. Kisa misye di nan tweet lan? Li resevwa lòd Depatman Deta pou l al pran prezidan an. Donk lòt reken an ki dèyè Archangel Pretel la, Intriago, lòt nèg te arete a ki nan touye prezidan an. Avoka misye di konsa, si l pa t resevwa konfimasyon lejitim yon moun li te pale avèk li nan Depatman Deta, l pa t ap antre nan touye prezidan an. Se paske l jwenn otorizasyon lejitim. Kiyès ki bay otorizasyon sa a san prezidan Biden, san sekretè Deta Blinken pa okouran? Jij ki sou dosye a Ozetazini, nan Florida, lè gon seri de kaka chat ki kòmanse sòti, jij lan klase tout bagay yo sekrè. Donk mwen, sa m ap di w la a mon frè, goumen ke n ap mennen la a, si pèp bosal la pa t on pèp ki te vijilan, depi nan mwad septanm 2021 asasen yo antere dosye a. Nèg yo bliye peyi Dayiti pa janm jwe. Peyi Dayiti mèt ap naje nan difikilte ke l ye jounen jodi a, nou pa jwe kòm pèp. E se pou sa 19 mwa aprè, anndan peyi Dayiti, Joje, Jojo koke nan gòj Dimitri Vorbe, Jean Marie Vorbe, Reginald Boulos ke yo voye manda ba yo depi 9 jiyè, ke Bertho Dorcé pa t ka anile manda yo. Li kwoke nan gòj Ariel Henry ke Bed Folklore etabli klèman ke l enplike nan touye prezidan an. Se pou sa nèg y ap vire an won depi 19 mwa. Ti mari pa ka monte, ti mari pa ka desann. Se pou sa tou l kwoke nan gòj blan an. Paske Ozetazini, gen 3 kalite de blan. Gen blan globalis kowonpi a ki bezwen vin vòlè sa k anba tè peyi Dayiti. Se li menm depi mwad jiyè k ap chèche entèvansyon militè ke nou pa bezwen, se zam ke nou bezwen pou n kase ren gang yo. Gen blan rasis lan k pa vle wè nou depi endepandans, men gen bon blan an ke w ka travay avèk li. Se bon blan sa yo n ap chèche, blan moral yo. Blan tankou Jimmy Carter a Ronald Reagan, lè yo di w yo nan demokrasi, yo nan demokrasi tout bon. E nou nan yon moman istorik la a, pou plizyè rezon. Paske Prezidan Biden di konsa ke nan monn ke nou ye koulye a, se la demokrasi k ap goumen kont lotokrasi, kont le totalitarisme. Ka peyi Dayiti a se yon ka konkrè li ye. Koman w ka fè di m w ap goumen pou demokrasi epi Lèzetazini ap kore yon premye minis ki nan gang e ki enplike nan touye prezidan an? Kote n pral a misye? Jounen jodi a, mwen m ap di nèg ki nan klas politik yo, fin la dènye fwa m te di nou sa, m ap repete mesaj la pou nou. Nou menm ki nan klas politik lan, se wòl nou pou n fè politik. Se wòl nou pou nou jere pouvwa politik. Patikilyèman, nèg ki pa nan vyolans yo, nèg ki demokrat yo, ki rete demokrat yo. Lè a rive mesye pou n respekte konstitisyon an, chwazi yon premye minis de konsansis pou ranplase Ariel. Paske non sèlman Ariel enplike nan gang, lè w tande Vitelhomme k ap pale, non sèlman Ariel enplike nan touye prezidan, yon bagay ki etabli, se yon koudeta elektoral ke l ap prepare la avèk yon òganizasyon politik ki rele Ayiti Nou Vle, sèl bagay yo poko fin deside, èske se Jacky Limac oubyen Joslèm Privè ki ap voye. Peyi a pap ka pran koudeta elektoral mesye, nou pa pral pèdi 14 mwa ankò avèk nèg yo. Donk mwen menm m toujou di nou bagay yo alavans, depi 19 mwa, tout sa m di sou Scoop oubyen sou Karayib nou wè jou youn aprè yo vin verite. Donk mwen menm lè m ap pale la, m pa pale pou Stanley, m pale pou jèn nan ki gen 10 an, sa k gen 15 an la a, sa k gen 20 an. Paske menm lè pwogram Biden nan pral pran 50 mil moun pou l voye l Ozetazini, lè pwogram Biden nan fini, ap gen 12 milyon moun nan peyi a. Fò moun sa yo viv nan lapè, fò yo gen bon woulman nan men yo, fò yo gen lasante, fò yo gen edikasyon, fò yo gen plezi. Jodi a, pou sa k anba tè nan peyi Dayiti, chak Ayisyen ka fè ant 30 e 75 mil dola ameriken pa ane. Men sa k anba tè a, nou pa ka kite blan globalis kowonpi vin vòlè l. Donk se sa n ap defann la a. Donk mwen menm, lè m ap gade sa k ap pase nan Florid lan, mwen di mezanmi, atansyon. E se pou sa, nou di US Attorney Mackenzie Lapointe, nou wè sanble se yon Ayisyen ameriken w ye, pa bliye lakay ke w soti. Ou gen san Desalin nan, san tou.